Pandan w di sa, m ta renmen, paske mwen m se yon moun ki renmen ri, m pa kache di w. M ta renmen ke ou bay odyans yo yon ti, odyans lan yon ti goute nan. Bon, jan m di w la, mwen m se yon nèg, lè m ap bay blag, kòmsi gen de blag m bay, se m vle w panse, e pa kòmsi m ba w yon blag w ap griyen dan w. Donk, lè m te lekòl, m te lekòl, mwen m te toujou di, lè m te lekòl ann Ayiti, m te, I'm a smart kid. Donk, m te toujou konnen lekòl pa pou moun entelijan. Si w entelijan, ou pa ka al lekòl. Donk, gon lè m nan klas konsa, pwofesè a di m, yo, li di m, Joe, m di wi mèt la. Li di m, Joe, si m ba w yon sak lajan ak yon sak konesans, kiyès ladan yo w ap pran? M di, sak lajan an. Li di m, gad figi enbesil la non. Ou pa konnen sak konesans lan vo mye ke sak lajan an? M di, men mèt la, si w te nan plas mwen, sa w t ap pran? Misye di, sak konesans lan. M di, men mèt la, ou pa ka kont mwen non. Chak moun chwazi sa yo pa genyen.